Like, kòmantè, analiz, editoryal, spò, zen peyi. Maten an nou menm ekip alye pouvwa Jovenel Moïse la nou pran laprès pou nou di mesye dam opozisyon yo nou pa ka tounen nan anachi ankò. Peyi a pran wout demokrasi, li pran l nèt. Dakò règ jwèt la. Demokrasi trase, l di konsa, pou w vin dirije se nan eleksyon pou w ale. Pa gen asòti de la. Pa p gen se pou gwoup nèg al nan eleksyon ou pèdi eleksyon, ou chita yon kote ou gon gwoup bandi vakabon mete ansanm avèk ou, kraze peyi, rann peyi a envivab pou tout Ayisyen, kounye a w di konsa, w ap tann pou al fè 3 zan nan tranzisyon pou al souse manmèl. Ki kote? An 2016 nèg sa yo souse yon manmèl avèk ansyen prezidan Privè. Kisa yo te fè pèp ayisyen an? Tout moun te sonje. Selon ansyen kandida o Sena, Assad Volcy, li di lè Privè te prezidan, gen ladan yo ki t al nan charyo ayewopò 50 mil dola ameriken chak mwa. Gen ki te pran ona, gen ki nan sante piblik, gen ki nan CAS. Yo pataje yon gato, yo bwè chanpay nan palè, yo vòlò tout bis ki te nan palè yo, Jovenel Moïse e prezidan Martelly te gen yon pwogram chanje lavi, chanje metye bagay pou gwoup jèn k ap nan lari yo. Yo vòlò bis yo nan palè nasyonal. Yo konseye y ap touche 50 mil dola. Nèg la te frape lestomak li. Ansyen kandida osna Lavalas la, Chimè Louidor, l ap touche 250 mil goud chak mwa nan palè nasyonal avèk Privè. Yo pran yon vòlè yo mete nan bmpad, Patrick Noame avèk André Michel. Yo vòlè tout rès ti kòb Petro Caribe a. Kisa ki bon yo te fè pandan 1 an? Sèl sa m di yo te fè ki te bon, yo pa t dakò pou te vòlò eleksyon Jovenel Moïse la. Men yo te manifeste tout plan pou yo di eleksyon pa t bon. Yo mete komisyon syèf. Prezidan Jovenel Privè di a bouch li, eleksyon an pa bon, l kraze, yo pral refè eleksyon. Jodi a pou wè menm moun sa yo ki te ansanm avèk Privè ki t ap manje chanpay, bwè gato nan palè, y ap di w 1 an yo t ap vòlò anndan palè nasyonal la, yo di w se nan manda Jovenel Moïse lan l sòti. 1 an Patrick Noame te fè avèk Nenel Cassy avèk André Michel nan bmpad la. Sa vle di e Jovenel Moïse ki pou peye po kase a? Men n ap di yo klè. Jovenel Moïse pran pouvwa a 7 fevriye 2017, l ap remèt li 7 fevriye 2022 avèk yon prezidan ki eli, ki sòti nan eleksyon. Se gran moun la yo pral bloke peyi lòk peyi, n ap di lapolis! Ou gen misyon pou pwoteje lavi chak grenn sitwayen k ap viv sou bout tè sa. Pwoteje byen yo. M pa kwè n pral gon koze k pral nan tete lang avèk yo. On nèg si w konnen w pral destwi bagay moun, w ap annafè lapolis. Si w konnen w pral vòlò bagay moun, kase chèn moun, w ap annafè lapolis. E n ap di tou, moun ki ap mande pou popilasyon al fè dechoukay la, èske yo konnen pèp ayisyen se yon nasyon dechoukè yo ye? Sa k fè André Michel, Nenel Cassy, Youri pa pran madanm yo ak mete yo devan pou y al dechouke kay moun? Kòm y ap di moun ki nan katye popilè yo, y ap jwe sou mizè moun yo pou y ap envite moun yo al dechouke bagay moun. Men n ap di yo konsa, anben, yo byen konte, mal kalkile. Jodi a nou di yo si yo vini an byen, n ap resevwa yo an byen. Yo dakò dyalòg, anben ann pran wout dyalòg la. Si yo dakò tou, pou se nan lari avèk nou, n ap fè l nan lari avèk yo. Yo pa gen monopòl vyolans nan men yo sèlman. Peyi a pa pou yo sèlman. Peyi a gen moun ladan l tou. Dyalòg, wi. Kesyon anachi yo bezwen fè a, beny de san, nou di non. Nou kontinye ap salye laprès pou bon travay ke l ap fè anndan peyi sa. Donk nou t ap egri anpil si tout fwa ke n ap lanse yon mesaj san ke nou pa salye laprès pou travay serye ke laprès ap fè anndan peyi sa. Maten an, Inite Fòs Popilè a ap lanse yon vibrant apèl a la nasyon. E mesaj sa a ke n ap voye a, aprè konferans de près sa a ke n ap fin bay la, ebyen nou prale dirèkteman anbasad ameriken, nou pral depoze yon plent pou ansyen senatè Nenel Cassy e ki fè yon deklarasyon majè e ki voye yon mesaj, yon alèt wouj ba tout manm phtk yo, ba tout alye pouvwa phtk yo, kote ke l di ke si prezidan Jovenel Moïse pa kite pouvwa 7 fevriye 2021 k ap vin la, ebyen, li menm avèk tout alkolit li yo, li pral mache avèk zam pou l touye tout moun sa yo lakay yo. Donk nou menm, nou p ap jwe avèk deklarasyon sa ke l fè a. Nou sonje, nan mwa k sot pase la yo, te gen yon deklarasyon konsa k te fèt, kote ke Mèt André Michel te fè dwayen Dorval yon menas. Kote ke l fin fè l menas la, ebyen, dwayen sa pran menas la alejè, kèlke jou pita, yo asasinen dwayen sa. Donk nou menm, nou p ap jwe avèk mo. Nou pa nan jeu de mots avèk valpa. Donk, nou di klè, nou ankouraje tout aktè politik yo, tout pati politik yo, tout òganizasyon de baz yo, pou yo prepare yo pou yo ale nan eleksyon, paske Ayiti swaf eleksyon. Pa gen okenn peyi di mond ki ka mache san eleksyon. Lè vwazen nou fè l, sa vle di ke Repiblik Dominiken se nan eleksyon l ale pou l vin dirije. Kanada pa gen prezidan. Gouvènè yo mete a, lè lè l fini, yo mete yon lòt. Pa gen opozisyon ki mande ba l fè yon kou. Lafrans nan eleksyon y ale. Etazini nan eleksyon y ale. Poukisa Mèt André Michel pè eleksyon? Poukisa Nenel Cassy pè eleksyon? Poukisa Youri Latortue pè eleksyon? Poukisa senatè kaka, senatè latrin nan, Don Kato pè eleksyon? Don Kato ap vin fè lalwa, Don Kato bliye pèp ayisyen an te ba l yon manda pou 6 an, kisa l fè avèk manda? Li mache lakay tout pwopriyetè kay, l al mande yo si yo pa gen latrin. L ap achte doum latrin 300 dola, doum latrin 400 dola. Don Kato, ou pa gen plas nan sosyete ankò. Se yon sèl bagay ke w ka dirije, se latrin. Donk, ba lòt moun yo yon chans. Ba jenès la yon lòt chans. Jounen jodi a, piske nou pa t reprezante anyen nan palman ayisyen an, kisa ke nou fè? Nou fòme rezo nou, n ap mache fè kidnapin anndan peyi a pou n devalorize pouvwa prezidan Jovenel genyen pou 5 an. Ebyen nou di, nou byen konte, men nou mal kalkile. Prezidan Jovenel te pran pouvwa a 7 fevriye 2017, ebyen wè pa wè, l ap remèt chap la 7 fevriye 2022. Prezidan Jovenel Moïse, m ap lanse yon mesaj klè pou ou, e fòk ou tande larezon. Se menm senatè sa yo, se menm depite sa yo, se yo menm ki te bay koudeta gaz chak jou. Yo bezwen destabilize pouvwa, yo di gen ratman gaz, yo di pa gen gaz. Ebyen nèg sa yo, yo estoke tout gaz yo paske se yo ki gen ponp gazolin. Se yo menm ki gen ponp gazolin. Se yo ki gen makèt. Donk, Prezidan Jovenel, ou mèt te rete yon jou pou ale nan pouvwa. Rekonèt ou se yon chèf. Yon chèf pa yon jwèt. Fè yon apèl avèk PM lan, minis Jouthe, pou l pase yon estrikti fòmèl avèk minis lajistis la, ministè enteryè ki gen nan tèt li minis Orden Fils Bernadette, m wè k ap fè yon gwo travay. Paske chak vandredi, n ap gade n wè minis enteryè a nan tout prefiks yo avèk yon gwoup polisye ap kwape bandi, ap kwape kidnapè, ap kwape nèg avèk zam. Nou di, si minis jistis la t ap fè menm travay sa, minis defans la t ap fè menm travay sa, sekirite piblik t ap fè menm travay sa, a, an verite, gen yon panse ki di w, si le chat était là, le rat ne se comporte pas de cette même manière. Bravo, minis Orden! Bravo, minis Orden! Alò, Prezidan Jovenel Moïse pase minis la lòd, afè gaz sa nèg yo ap estope a, nèg yo ap vin fè gaz la tankou dola ameriken. Menm jan ou te bezwen 125 goud pou achte yon dola ameriken an, ebyen si w pa estope gaz sa bonè, Nan jou k ap vin la, w ap bezwen 200 dola, 300 dola pou achte yon galon gaz pou fonksyone nan machin ou. Sa vle di ke destabilize konplètman anndan peyi Dayiti. Donk, nan sans sa, mezanmi, kalandriye elektoral la deja an branl. Kanada konnen l, Lafrans konnen l, Etazini konnen l, Sendomeng konnen l, tout peyi di mond konnen Prezidan Jovenel Moïse lanse yon kalandriye elektoral. Sa vle di ke Moïse Jean Charles, Moïse Jean Charles, André Michel, Rony Timothée, Nenel Cassy, Youri Latortue, Evalia Beauplan, mete machin mete machin nou an branl pou n al nan eleksyon. Touse pantalon nou pou n al nan eleksyon. Moun sa yo nou konn ap mete bloke lari, mete barikad la, mete moun sa yo nan lari pou yo al vote w. Se la pou n wè si w gen pwa tout bon vre. Si w pa ka mete moun sa yo deyò, w ap toujou pèdi eleksyon an, w ap toujou di se trike yo trike eleksyon nan men w. Fò n konnen nou pa gen moun dèyè nou, paske lè moun se boule w ap boule kawotchou, se boule w ap boule ponp gazolin, se boule w ap boule machin, kiyès moun ki pral vote w? Lè se kaka w ap mete nan palman, ki moun ki pral vote w? Nan sans sa, m kwè ke se yon mesaj klè ke m voye ba tout aktè politik. Manche chemiz nou, touse pantalon nou pou n al nan eleksyon. Pou n al nan eleksyon. Mwen te kwè se yon sèl fason yon nèg ka vin pran peyi, ka vin pran peyi, ka vin pran pouvwa nan peyi Dayiti, se nan eleksyon pou ale. Nou di eleksyon wi, tranzisyon non. Eleksyon wi, tranzisyon non. Mèsi laprès.